there it is. Sa bèl. M konn wè medam yo mete yo nan tèt yo nan Instagram. Got this. M achte pafen sa, guys. Li tèlman santi bon. Sister-in-law gave me. Bèl sè m nan ban mwen. M kontan lè m achte nouvo bagay. Hey guys, sa k ap fèt? Byenveni back sou chanèl la. Mwen pote yon nouvo videyo pou nou. M ap kòmanse yon nouvo vlog pou nou, guys. M espere ke nou anfòm. Sa, m pral fè manje. M gentan, pwa m gentan kwit wi. Li a, aktyèlman li 4 è. M gentan manje l, manje midi. M pral fè li kwit, guys. So, m di bon, m kòmanse yon vlog avèk nou. Epi m gen epis m pral fè epis tou. So, vini avèk mwen. Mwen jwenn de pwa, guys. Fè epis la, sa se mwen gen epis la avèk epis petèt la. Men pou yo. Sa se sa. M fè yon gwo bidon. Li 6 è. Men mwen kwit. Li pa kwit, li semi kwit. Prèske kwit. M pral kale sa yo pou m pral kale berejèn an. Mwen rache kreson avèk seleri pou m kapab toufe li sou tèt li. Epi, sa, sa m pral kale yo. M pa p record pandan m pral kale yo non. Paske lè a anpil deja, guys. An montre nou bèl. Ok. Sa se vyann nan. M pa fè l a vyann bèf sèlman paske vyann bèf m gen. So, m pral toufe l ladan l. Guys, m ap nik pran nou lè m pral, lè m toufe l. M panse m ap pran nou lè m toufe l sèlman. Paske lè a gentan anpil nan men m. Se pa yon tutorial. Se jis vlog mwen fè. So, yeah. Epi sòs pwa m nan te gentan kwit tou. M ap met kèk diri a. M toufe li pou mwen kwit diri a sèlman. So, guys, m resi fini. Li 9 è. M vrèman, vrèman fatige, guys. Vrèman, vrèman fatige. Ou konnen legim, sòs pwa, diri, se bagay ki pran anpil tan, epi li pran anpil efò tou. But it's worth it, paske se manje prefere m. M pral byen manje. I'm excited to eat. M poko manje. M goute diri a, m goute sòs pwa, m goute legim nan pandan yo t ap kwit la, men m poko manje yo ansanm. So yeah, ban m montre nou manje a. Manje a, guys. Legim nan parèt piti paske bòl la gwo, m mete l konsa. Paske m p ap manje tout. Yeah, bon. Yeah, guys, so I'm gonna go. M pral manje. M pa konn m ap vlog ankò paske m vrèman, vrèman fatige, guys. Manje a, m pa bezwen goute l devan nou paske, yeah. Depi lè m t ap fè l la, m te goute. So, I'm gonna go. M panse m ap pran nou demen. So yeah, se te tou pou jodi a. N ap wè yon pwochèn jou. M espere nou wè demen. Hey guys, what's up? Gade yon pè cheve. Jodi dimanch, m pa t vlog yè. Non. Yè m te vlog, yè m te kòmanse vlog la yè. M pa t vlog pou jodi a paske m t ap travay. So, m fèk fin netwaye, m sot lave douch la, pase mòp, bale tou sa yo. So, m di ban m al fè manje, m pral fè ramen. Dènyèman la, guys, m sot fè ramen sa, li te tèlman, tèlman gou. M mete sòs barbecue sou li. Li te vrèman, vrèman gou, guys. Kounye a m di ban m mennen nou avèk mwen pou m fè l. But, m p ap vlog li tankou pou m poste pou vlog sa, non. Men m ap fè videyo a pou m kapab poste, pou m kapab fè l. I mean, m espere ke m gentan poste l avan m poste vlog sa. M ap fè l kòmsi sou yon fòm yon live, men l ap, like, record avan sa. So yeah, m pral fè l. M panse lè m fini, m ap montre nou Manje a. Sa m vrèman grangou, guys. Men li p ap pran m twòp tan. Li ta sipoze pran m apèn yon 30 minit pou m fè l oubyen 20 minit. So. Epi bay videyo sa yon like si w poko fè sa, tande, guys. M fèk netwaye miwa la. Douch la clean, lakay la clean. So I'm feeling good. Ok. Tout veso yo deja, tout afè m yo gentan pwòp. So, m pral nik mete tripod la la, pou m ka kòmanse fè sa m ap fè a. So, yeah, m espere fè sa pi souvan. M ap eseye tankou poste yon lòt fòm sou YouTube ki kapab pi fasil. Lè konsa m p ap fè anpil editing, tankou m p ap edite li anpil epi tou m ap gen kontni pou m poste. So I'm trying, you guys. M ap eseye kreye kontni, men dèfwa ou kreye kontni, ou fè anpil lè ou kreye l. Like, pa gen anpil moun ki wè l, epi tou it's like, I don't know, genlè m pa konsistan ase. Like, I feel like m pa konsistan ase, petèt, oubyen petèt jan de kontni m kreye yo, nou pa renmen yo. Oubyen petèt kontni yo pa rive avèk moun yo ta sipoze rive yo. But, de tout fason, m renmen kreye kontni, so sa pa dekouraje m paske I love doing it. Like, literally love doing it. Dèfwa m konn santi tankou m yon ti jan, like, yo rele sa burn out. Tankou dèfwa m konn santi kòmsi m pa enspire, m pa gen pyès enspirasyon pou m fè l, m pa tankou gen pyès nouvo ide. Men m toujou raple tèt mwen, like, I like doing this, so therefore, m ap kontinye fè l. Menm si, like, li poko rive kote li ta sipoze rive a, kote m ta vle l rive a. Men jis paske m renmen l, ki fè m kontinye fè l, e sa k fè m ap kreye kontni pandan tout ane sa yo. Ok, let's taste it. Hey guys, guess what? Gen nenpòt 2 semèn pase depi m pa janm vlog. So, m di ban m pran nou. M bliye nou guys. E m pa janm post tou. M gen nenpòt 2 oubyen 3 semèn depi m pa post. So, yeah. M fèk sot antre, m te soti, m t al achte kèk bagay m te bezwen. M fèk antre, m te pase achte yon pizza. So, m di ban m pran nou. E m ap montre nou sa m te achte yo. Epi m te achte kèk bagay samdi tou. M ap tou montre nou. So, yeah. Ke m kontan lè m achte nouvo bagay. E toujou gon lajan m ap depanse. Ok. Guys, sa e napkin yo, yo te mete l anndan pizza la, m oubliye. So there it is. It looks nice. M pral goute l pou m wè si l ap gou. Ok guys, an nou goute l ansanm. There we go. Li pa mal. But, lè m fè pa m yo, yo toujou pi gou. Lè m fè pa m yo lakay from scratch, yo toujou pi gou. But, li pa mal. An m montre nou sa m t achte yo, guys. Sa m sot achte kounye a, guys. Yon ti ponp, guys, pou bay nan douch. Like, nan twalèt la, lè w fin bay, pou fè l santi bon. So I'm gonna try it out. M te wè l, m te toujou anvi achte l nan magazen. M di, a bon, m eseye l. Li pa t twò chè. So, m detanzantan m toujou gen bagay m ap achte pou kay la. Konnen lè. Ah, bagay la pa fasil. Yeah, detanzantan m toujou gen bagay pou m ap achte. Paske se konsa, e mwen ki pou achte yo, pa gen lòt moun k ap achte yo. M te achte yon nouvo bwòs, 'cause m te bezwen bwòs. M te bezwen bwòs ki te gen tèt ki kouvri yo. Men m pa t jwenn li, m oblije konsa. Epi m te bezwen ti fil yo bay nan dan yo tou. M pa t jwenn li. E m achte yon pat. Pat regilye. Konsa, lè l tonbe atè. M te achte yon kaye. Yon kaye jis pou m kapab ekri nòt. Epi, kotex. Ban m montre sa m te achte samdi yo, guys. Premyèman, mwen renmen fè hauls. Depi samdi a lè m vini an, jodi ki jou, by the way? Jodi mardi, by the way. Depi samdi m pa t fè vlog. M pa t vlog. So, sa se yon bwòs m te achte. Sa k fè m achte l, guys? Li fèt an bwa, premyèman, epi dezyèmman, tankou wè ti bwa yo pa gen pyès, tankou pa gen ti plastik. Sa m konn gen yo konn gon ti plastik anlè tèt li. Lè ti plastik yo pral soti, lè ti plastik yo dekole, cheve w rache nan ti plastik yo, cheve w kole ladan l. Men sa, tout nèt fèt an bwa. So, cheve w p ap rache paske tout nèt kole ansanm. So, sa pi bon pou cheve m. M t achte sa. Li pa t chè. Mwen se 100 peso m t achte. Li pa t chè. Plis m t achte sa, m gentan dekachte li. M te gentan eseye tache l nan tèt mwen. Se sa bèl. M konn wè medam yo mete yo nan tèt yo nan Instagram. Li vrèman bèl. A cheve natirèl mwen, m panse m kapab tache l. L ap vrèman bèl. M t achte sa, m panse 50 peso m t achte sa. Sa pa t twò chè tou. Epi m t achte yon wax pou cheve, tankou yon jèl. Tankou jèl pou fè danfans yo, tankou pou fè cheve w di. M t achte l. Sa fèt a baz de fwi. M t achte parfum sa. Ban m di nou guys. M gon bon bout tan m pa janm soti, m pa tankou, m pa fè acha, tankou sa m achte sèlman se bagay m bezwen tankou bagay a manje sèlman. M gen lontan m pa achte bagay pou tèt mwen. M di a, samdi a, m di pou m achte kèk bagay. M te vle achte rad wi, men m pa achte rad, m kontwole tèt mwen. Ok. Men m ap achte rad. Petèt lòt samdi oubyen pwochèn fwa m touche m panse m ap achte. M achte pafen sa. M panse l te 850 peso. Prèske 900. Oubyen 880 peso. M pa sonje, l te prèske 900 peso. Pa guys. M achte pafen sa, guys. Li tèlman santi bon. Te gen yon liy plen pafen. Kounye a m di m bezwen pafen. E pa de pafen m te vini non. Pandan m wè liy pafen, m di oh m bezwen pafen. Kounye a la, kounye a la, m kòmanse ap pran sant pafen yo, m kòmanse ap pran sant pafen yo. Men m pa t renmen sant pafen m te pran yo. Men lè m rive nan pwent lan, tankou te gen pafen Victoria's Secret, bagay sa yo, yo te vrèman santi bon. M te manke pran youn wi. Men gen yon dam k ap travay nan magazen an ki parèt bò kote m nan, li di m konsa, li lonje dwèt sou sa, li al di m, tankou sou bwat sa. Li di m sa. Kounye a li pran men m epi li flite l nan men m. Lè m pran sant li vrèman vrèman santi bon guys. Kounye a dam nan di pran sa pito. Kounye a m remande l, m di kiyès nan yo ki pi bon, kisa w rekòmande pou m achte? Li di m sa, li di m te gentan di w li wi sa. Guys, li te yon ti jan pi chè ke lòt yo, men li vrèman vrèman bon guys. Epi sant lan tache sou ou. I mean, sant lan tache sou po, men li plis tache nan rad lè w mete l, rad la ap toujou gen sant lan. So guys, ban m pran sant lan avè nou guys. It smells so good. M pa konnen si nan nou ki konn pafen sa, m pa konn kòman m te ka dekri sant lan. Tankou li gen sant fò ta di yon ti sant flè, e an menm tan fò ta di yon ti sant vani. Li vrèman, vrèman santi, vrèman santi bon guys. Se lè m rive lakay, m al sou TikTok. Lè m al sou TikTok, m wè anpil moun ap, men gen plizyè kalite genlè. Gen nwa, blan, ble fon, woz fonse, ble, jòn ladan l. Men gen anpil moun k ap pale, gen anpil nan yo ki di e sa k pi bon. M pa t menm konnen. Anpil moun pale byen de pafen sou TikTok. So, anyways, m te kontan m te pran l. So, yeah. M panse se tou wi. That's it. M te vle moutre nou sa yo. Depi dat m di a fò m moutre nou nan vlog la, m pa t moutre nou. Epi de sèvyèt m t achte, de sèvyèt mawon. Se pa t anyen. Yeah. Oh, by the way, guys, ban m moutre nou ankò. This is what my sister-in-law gave me. Bèlsè m nan ban mwen. Look. Gade, look, gade mwen. Guys, lè m resevwa l la, m tèlman sezi. Epi li vin avèk de chalimo, chalimo an fè epi sa. Epi li vin avèk yon ti bagay pou lave chalimo. M pa t menm gen bagay pou lave chalimo non. Li vin avè l. So, m te vrèman, vrèman rekonesan pou ti. I love it. Chak jou e ladan l m ap bwè ji, m ap bwè tout sa m ap bwè e ladan l. Epi li te voye yon kafe pou mwen tou. Epi li di, Happy birthday, Tati Tama. Anyways, yeah, m panse se tou. M pa gen anyen ankò a di, guys. M panse m ap mete fen a vlog la la. Paske vlog la te kòmanse depi dat, m potko janm fini. E m vle tounen back sou YouTube pou m ap poste pou nou, men m vle tankou fè l yon lòt fason. Guys, pafen an tèlman santi bon. Franchman, fò ta di e peye moun yo peye m, fò ta di yon bagay ki sponsor li, but it smells really, it smells really good, really good, guys. Vrèman, vrèman bon. Anyways, m pa t regrèt. M gen pou m delage cheve m, m panse nan pwochèn vlog la m ap delage cheve m, paske cheve m kòmanse lèd, fò m delage yo. Men pwoblèm nan, m pa vle pou m al fin delage cheve m pou m regrèt m te delage cheve m. E m vle retounen nan studio ankò, paske m santi cheve m te manke byen. I mean, e pa byen l pa t byen taye non. Men jan m te vle pou l te taye a, l pa taye konsa. M panse m ap tounen an fevriye, apre 5 mwa, m ap tounen an fevriye ankò. Pou yo kapab, tankou lè yo pi long, pou yo kapab byen taye yo, pou yo fè tout nèt menm fòs mwen, paske cheve kounye a m pa kwè tout cheve m menm fòs, paske yo te vrèman damage. M pale twòp guys, m ale, n a wè nan pwochèn videyo a. Pa bliye like videyo sa, paske m konnen ou poko like videyo a, ou rive jiske la ou pa like, ou pa abòne a chanèl la, ou pa aktive ti klòch notifikasyon an, fè sa pou YouTube ka fè w konnen chak lè mwen poste yon nouvo videyo.